kwè nan tèt nou. Devlope talan nou. Pa okipe moun k ap di nou pa kapab, nou pa kapab. Montre sa nou ka fè. Nou kapab. Ansanm nou pi fò. Ou menm ki pa kapab, mande pi gran konsèy pou nou avanse paske. Bonswa tout moun, mwen se Lana, youn nan anbasadris paj Okay gen bèl fanm. Jodi a se te senkyèm anivèsè nou, m te vin patisipe nan si bèl aktivite ki t ap fèt sou Plas Dam Okay la. Aktivite sa te fèt nan okazyon senkyèm anivèsè paj la. Nou menm paj Okay gen bèl fanm, nou ede medam yo kwè nan tèt yo, valorize talan yo, pa sèlman kwè nan bote, e sitou medam ki konn ap sibi yon seri de vyòl, pou yo kwè nan tèt yo, pou nou pale ansanm avèk yo, pou yo evite yon seri de bagay, pou yo pa sèlman kwè nan fèyit oubyen nan bote ke yo wè deyò a, pou yo fè yo konnen ke sa ki anndan, sa ki nan tèt yo, se yo k ap rete pou tèt yo. Pi devan, bote an ka vyeyi, men sa yo te konnen an, konesans lan p ap janm fayi. Jèn k ap gade m la, m panse mesaj mwen pou nou aswè a, se kwè nan tèt nou. Devlope talan nou. Pa okipe moun k ap di nou pa kapab, nou pa kapab. Montre sa nou ka fè. Nou kapab. Ansanm nou pi fò. Ou menm ki pa kapab, mande pi gran konsèy pou nou avanse. Paske anpil men chay pa lou. M panse ke si plizyè medam oubyen yon gwoup medam mete tèt yo ansanm, n ap rive devlope talan nou nan vil la. E m panse ansanm, si nou mete tèt nou, vil la ap bèl anpil. Se rete lekòl, travay sou sante mantal nou, travay sou tèt nou, fè biznis, fè lajan, bat pou nou endepandant, pou nou sispann konte sou moun. Paske nou wè jodi, nou pa konnen kisa k ap gen demen. Se pa sèlman di foutbòl se pou gason. Valorize tèt nou. Nou kapab, nou ka fè l ansanm. E pou plas lan tou, si nou kreye bèl aktivite sou li, m panse vil Okay ap pi bèl de jou an jou. Se nou menm ki pou bati pwòp vil nou. Se pa moun k ap vin soti lòt kote, k ap vin bati vil.